Norainfo.com. Enben ok, enben ok, pa gen pwoblèm, BIC, kòman ou wè emisyon demokrasi nan sosyete a? Ok. Kòman ou wè emisyon an? Nan yon peyi tankou Ayiti, kote ke nou tèlman parese, nou tèlman gen yon parès serebral ki fè ke se bagay ki pi plat yo ki enterese nou. Se sa k fè demokrasi se youn nan pi gwo cho ke nou genyen. Paske nou gen yon pèp ki vrèman pòv nan lespri l, se blag, se bagay ki pi tè a tè yo ki enterese l. Donk sa fè ke demokrasi gen 6 bèl ane, m pa konn konbyen w ap fè ankò. Wi. Ap gen anpil tan pase machin poko ap frape. Jiska lenfini. 8 kouche. Wi. Nou byen konprann mantalite pèp la, povrete entèlektyèl ke l genyen an, e se dwa nou tou pou nou itilize paske fòk nou viv, ou menm ak Ayiti. Men se rezilta yon peyi ki parese nan lespri yo, ki depi bagay la mande on ti efò entèlektyèl yo pa ka ladan l. Ditou. Donk se sa k fè demokrasi se yon bèl emisyon ki gen 6 an e ki petèt pral dire pou lontan. Alèz, ou konprann, wi.